Sa n ap viv jodi a la, ce n'est pas le moment pou gen divèsyon k ap fèt, ni sansasyon. Paske aktyèlman la, nou gen yon peyi k ap efondre. Si nou pa konprann sa, mwen menm di nou sa. Nou gen yon peyi k ap efondre. E fò m di nou, si se pa t vanyan jounalis sa yo ki te gen anndan peyi a, ki te egziste anndan peyi a toujou, lè isi peyi a te tounen yon dezè. Lè isi peyi Dayiti te tounen yon dezè. Paske nèg yo se jwe y ap jwe. Nèg yo p ap defann anyen pou peyi a. Ban m raple nou sa mesye. Ok. 5, 6 fevriye ki sot pase la a, se te menm foug sa a ki te genyen. Menm foug sa a nou genyen pou jounen jodi a, swa pou n jwenn yon akò, swa pou n mete yon gouvèneman. Se menm foug la ki te genyen 6, 7 fevriye. Ou pa wè Ariel se ri l te ri nou? Nou pa t wè kijan Ariel t ap pase nou nan betiz? Enben, ban m di nou yon ti bagay. Apre tout sa k pase 7 fevriye, anyen pa fèt, Ariel te konfòtab. Ariel te santi l konfòtab. Jiskaske nou ba l posibilite, nou ba l pouvwa pou l al pran lapawòl nan non peyi Dayiti, pou l di ke li pral òganize eleksyon 2025, 2026 pou l remèt pouvwa. Sa se pa, ce n'est pas possible, mesye. M sonje Jovenel Moïse te di peyi Dayiti gen 5 pwoblèm. Tou le 5 se te koripsyon. E pa vre. Si gon sèl pwoblèm aktyèlman la, se jwenn yon akò komen. Jwenn yon akò ki pou bay rezilta pou peyi Dayiti. Aktyèlman la, tout moun ap regle ti afè pa yo. Moun pa fè moun konfyans nan moman la an Ayiti. Menm kou wè yo fè sanblan devan kamera, men se pa vre. Se devan kamera yo fè sanblan. Mesye aranje nou pou nou jwenn yon akò pou nou retire peyi a nan sa l ye la. Paske peyi a pa ka tann ankò. Peyi a pa kapab ankò. On lidè oubyen on dirijan politik pral siyen yon akò avèk yon lòt, kote li pa fè l konfyans. Kote l pral reflechi avèk Mèt Andre Michel. Hein? Ki trayi pèp la. Imedyatman l p ap fè w konfyans non. Imedyatman l p ap anvi siyen avè w non. E menm lòske l siyen avè w, ou lan tèt ou ou pral di kèt, èske l p ap fè tankou Mèt Andre Michel? Ki t ap goumen pou pèp la epi ki al rejwenn Ariel. Donk li pa posib mesye pou nou ap fè peyi a sa. Nou bezwen yon lòt peyi nan moman sa la. Fòk nou antann nou pou nou jwenn yon pwen, pou nou jwenn yon akò komen nan enterè peyi Dayiti. Pou peyi a rale yon souf, pou retire peyi a nan sa l ye la. Kote l rive a la. Li lè pou n gen yon nèg tankou Muscadin nan kapital la. M garanti w frè m, si Muscadin te DG polis la, t ap gen yon repons ki bay. Nan menm jou Jovenel Moïse, nan menm jou yo asasine Jovenel Moïse la, t ap gen yon repons ki bay. Paske lè w ap gade, lè w ap tande yon nèg tankou Muscadin k ap pale, li moutre w e li pwouve w ke se yon nèg ki gen kolòn vètebral k ap pale. Se pa yon restavèk. Se pa yon nèg ki ret a moun. Se nèg sa yo, se jan de moun sa yo nou bezwen anndan peyi a. Se pa de moun k ap chache manje. Se pa de moun ki pa gen pozisyon. Lè w mande yo ki kote w pozisyone w politikman, ki pou di w li pa gen pozisyon, se manje tout moun ap chache. Li pa posib. Peyi a pa bezwen jan de moun sa yo. Peyi a bezwen moun tankou komisè Muscadin. Senatè Moïse Jean Charles, Senatè Guy Philippe, mesye aranje nou pou nou jwenn yon akò k ap bay rezilta pou peyi Dayiti. Si nou pa fè sa prese prese, lè Ariel tounen anndan peyi a, paske Ariel, si nou pa fè sa n ap fè a rapid, lè Ariel tounen, se ri l pral ri nou, e bagay la pral vin pi grav anndan peyi a. Si n pa t konn sa, m di nou sa. Nou wè apre 7 fevriye ki sa k pase? Ariel ri nou. Paske li wè se jwe n ap jwe. Nou pa gen plan, nou pa gen akò, nou pa gen anyen. N ap goumen pou initil. Pèp la ap viktim pou initil. Pa janm gon repons ki bay. Pa janm gon vrè antant antre nou mesye. An nou pa fè sa. An fwa sa a, an nou chache yon akò k ap bay rezilta pou peyi Dayiti. Paske si nou kite Ariel retounen anndan peyi a, m p ap ban nou manti, bagay la pral vin pi grav. Peyi a ap efondre. Plis moun pral mouri. Pèp la p ap ka manje. Pèp la p ap ka mache.